M pral fè l an kreyòl paske vrèman vre m te mete yon videyo de Willie Lynch deja ki an kreyòl. So m pral kontinye l an kreyòl e pou m pale de lèt ke yon mesye ki rele Willie Lynch ki te ekri yon lèt depi an 1712. Lèt sa a, li te pale de kijan ou bati yon esklav. Willie Lynch se yon Anglè ke li ye. Li te yon Anglè, epi li te gen plantasyon nan koloni anglèz yo nan Karayib la. Epi yo te envite l Virginia, nan Amerika, Virginia, nan 1712. Epi yo te envite l paske, ou konnen, mèt esklav yo te toujou gen pwoblèm avèk esklav nan esklavaj. Pa bliye esklavaj se te yon komès ke l te ye. E se yon, kòm tout komès, e mèt komès yo pa vle pèdi lajan, yo pa vle, yo vle pou yo jwenn plis randman ke yo kapab jwenn nan komès yo. Se sa komès ye. W al nan yon komès pou kapab fè anpil pwofi, pou ka gen anpil randman, pou pa pèdi lajan. Se sa yon komès ye. Donk nan komès esklavaj lan, se te menm bagay. Men nan komès esklavaj lan, pwoblèm ki te genyen, kòm se te nou menm ki te byen mèb, kòm se te nou menm ki te ap bay tout pwofi an, tout randman an. Donk yon esklav ki pa vle travay, yon esklav ki ap sove, yon esklav k ap fè rebèl, pa bon pou komès. Ou konprann? Se te gwo pwoblèm li te ye pou mèt esklav yo, lè ke esklav yo ap sove, lè ke y ap fè rebèl, lè ke yo pa vle rete nan lesklavaj, byen ke yo vle fè nou konnen ke se yon bagay ke nou t alèz ladan li, men non, nou te toujou ap eseye sove, nou te toujou, nou pa t janm vle rete nan esklavaj. Ebyen, Willie Lynch, yo te envite li an 1712, kòm mwen di ou, nan koloni, nan Virginia, nan Amerika, paske li te di ke li menm li gen yon bon metòd ki pou ka rezoud pwoblèm tout lòt mèt esklav yo genyen nan koloni ke yo ye nan Amerika. Paske li di ke nan lèt lan li ekri, li di konsa, a, sa nou wè ke Wòm t ap fè avèk esklav yo, e ba yo kou, e gwo kou, bagay konsa, ap plede goumen avèk yo. Li di, sa se twòp pawòl anpil. Nou pa bezwen nan tout pawòl anpil sa. Mwen gen yon metòd ke m pral ba nou la. Metòd sa, se yon metòd ki tèlman efikas e l tèlman travay byen, ke se yon metòd k ap rejenere tèt li e l ap travay pou yon minimòm de 300 ane jiska 1000 ane apre sa menm. Tèlman se yon metòd ki efikas e li ba yo sètitid ke li menm, sa k fè l konnen ke metòd lan travay byen, se paske li menm, li eseye l deja nan plantasyon l nan Karayib lan e ke li travay trè byen. Epi l kòmanse lèt lan, li di yo konsa ke l pral esplike yo metòd lan, men fò yo swiv metòd lan jan ke l di yo a, paske se yon metòd pou l travay byen, fò w swiv tout règ ak tout prensip ke l pral ba ou nan metòd la. Epi li bay yon sòt de yon metafò, li di yo konsa, yon nèg sovaj, yon nèg nwè, konsa l ekri l nan lèt la, li di yon nèg nwè ki sovaj, sovaj, fò w konprann vrèman sa mo sovaj lan vle di pou w kapab konprann sa l di a. Sovaj vle di yon moun ki nan eta natirèl li, se sa blan rele sovajri. Byen ke li vin gen yon konotasyon ki negatif, men vrè siyifikasyon mo sovaj vle di se yon bagay ki nan nati li, li nan eta natirèl li. Se blan an ki vin pran mo sovaj lan, l vin fè l devan dèyè, l vin fè l parèt tankou se yon bagay ki pa bon, tankou lè l di w yon moun pa sivilize. Se menm jan lè l di w yon moun pa sivilize, sa pa vle, yon moun ki pa sivilize, sa pa vle di ke se yon move bagay, paske si sivilizasyon avèk modènite se yon bagay ki vin fè w esklav, ki vin rann ou esklav, li pa bon pou ou. Donk, yon moun ki sovaj, ki nan nati, eta natirèl li, nan lanati li, li gen tout libète li, se sa k bon. Donk, se nan sans sa a li di yon nèg ki sovaj, ki pa sivilize, se menm jan avèk yon cheval li ye. Li di toulè de bagay sa yo pa itil komès esklavaj la anyen. Li di lè yon cheval poko donte, ou poko ka fè komès avèk li pou fè sa w vle avèk li. Donk cheval lan pa itil ou anyen an tèm de ekonomi. Li di se menm jan avèk nèg nwè a. Nèg nwè a tou, lè ke li nan eta sovaj li, li nan eta pa sivilize li, li pa itil nou anyen. Pou l itil nou, fò kounye a nou donte l, pou nou endoktrine l, menm jan nou fè avèk cheval la. Se lè sa a li kapab vin itil nou. Se sa l di nan lèt la. Epi kòm mwen di w, li itilize cheval kòm metafò. Epi li esplike kijan cheval, pou ou kapab donte yon cheval, l ale nan tout pwosesis lan, kijan pou donte cheval la. Epi l di, lè ke w fin fè sa kounye a la, la, ou p ap gen pwoblèm ankò ansanm avèk nèg yo, paske w ap vin pran nanm yo, w ap kite yo avèk kò yo, men w ap vin pran nanm yo. Epi li te esplike ladan l tou, li di konsa, pou youn nan pwosesis yo, li di se pou itilize diferans ki genyen ant esklav yo. Li di, li bay egzanp de diferans yo, li di diferans kapab laj, li kapab wotè, li kapab gwosè, mèl, femèl, timoun, granmoun, entelijans, e ki koulè, sa k pi fonse, sa k mwen fonse, cheve, cheve siwo, oubyen cheve grenn, oubyen cheve long, oubyen cheve kout. Li di tout sa, se di, tout diferans sa yo, ou kapab itilize yo kounye a la, paske ou pral fè yon sòt de kòk gagè avèk esklav yo, ou pral mete len kont lòt. So, li pa ap panse sa k pi bon, non. Li jis di w diferans yo. Sa vle di, se pa valè diferans lan, non, li pa ki enpòtan la. Se jis le fè ke li gon diferans. Ok? Sa vle di, li pral pran moun tèt, epi li fè l nan tou lè de sans yo. Sa vle di, li pran moun ki gen tèt grenn nan, li mete l kont moun ki gen tèt cheve siwo a. Epi li fè vice versa. Sa vle di, moun ki gen tèt grenn nan, li vin rayi moun ki gen cheve siwo a, moun ki gen cheve siwo a tou, li vin rayi moun ki gen tèt grenn nan. Li fè sa avèk wotè, li fè sa avèk koulè, jan m di w lan. Li pran fanm, li mete kont gason, li pran gason, li mete kont fanm. Li pran granmoun gason an, li mete l kont jèn gason an, epi l pran jèn gason an kont granmoun gason an, jèn gason an kont timoun nan pi piti an, pi piti an, tout bagay yo le ranvè. Epi, li di konsa, sa ki enpòtan, sa k pi enpòtan an, li di konsa nan bagay sa a, li di se ke nan eta natirèl nou, nou menm moun nwa, li te vin konstate, li di nan eta natirèl yon èt imen, li toujou vle pou li gen libète li, pou l gen libète l nan nati li. Li di se sa ke li pral defèt lakay nwa yo. Se sa ke li pral defèt. Li pral retire ide sa a, eta natirèl sa a lakay yo, ke yo, lè yo nan yo menm, yo vle pou yo gen libète yo, se de la li pral travay pou l ka endoktrine moun sa yo pou yo ka vin esklav epi pou yo vin donte, menm jan w wè lè yo donte yon cheval la, avèk lè w donte yon cheval, sa w di cheval la fè, se li l fè, epi apre yon tan, sa vin otomatik, ou pa menm bezwen ap kontinye fè sa ankò. Epi li di konsa ke, nan metòd li a, li di ke mefyans pi enpòtan ke konfyans. Li di, paske, nòmalman, nan eta natirèl yon èt imen, li nòmal pou l fè yon lòt èt imen parèy li konfyans. Li di, bon, li menm, nan metòd pa l la, se le ranvè. Se pou mefyans, al esklav yo, pou yo vin gen mefyans lakay yo, sa vle di pou len pa janm fè lòt konfyans, sa pi enpòtan, epi sa pi fò ke konfyans. Epi li di tou, jalouzi, li di jalouzi pi fò e pi enpòtan nan metòd li an ke ni respè, ni admirasyon. Paske nan eta natirèl nou, kòm èt imen, ou gen dwa wè yon lòt èt imen, lè w nan eta nòmal ou, ou ka admire l, ou gen respè pou li, se konsa ke ou ansanm avèk li, ou respekte yon lòt, ou admire yon lòt, ou pa oblije gen jalouzi, ou pa oblije gen anvi. Anvi avèk jalouzi vle di ke w pa ka apresye, ou pa ka gen respè, ou pa ka apresye yon lòt. Ebyen, li di sa pi enpòtan ke ni respè, ni admirasyon. Donk, avèk de bagay sa yo, ou kab gentan wè kijan, sikolojikman, kijan li pral domine esklav yo, epi li pral fè avèk menm bagay kò gagè, diferans len kont lòt lan. Lè w mete tout bagay sa yo nan chodyè, ou fè yon bouyon avèk li, ou ka wè kijan bagay sa pral fè yon dezas nan yon moun, lè ke apre yon anpil tan, se sa sèlman ki vin ap sòti nan moun sa yo, ke moun nan len pa fè lòt konfyans, sa vle di si len pa fè lòt konfyans, yo vin pa ka menm fè ankenn konplo ansanm non plis, ni ke jan ke vin ap viv lan. Si len pa fè lòt konfyans, yo pral oblije fè yon lòt wout. E l te di wout lan, si ke len pa fè lòt konfyans, Yo pa, yo tout ta pral vin depan de yon sèl bagay. Yo pral vin depan de mèt yo, ki se mèt esklav la, ki se li menm. Li di si len pa ka fè lòt konfyans, len pa ka viv avèk lòt, paske len gen jalouzi kont lòt, paske li, nan metòd li an, li vin antre nan yon pakèt lòt bagay ankò, apa de sa m, diferans sa m di yo. Pa egzanp, li vin rantre pi fon, li di konsa ke menm diferans sa, li pral kontinye avèk li, sa li nan travay, nan jan ke esklav y ap travay, sa k anndan kay, sa k deyò, ki jan de travay y ap fè, apa de lòt diferans koulè, cheve, tout bagay sa yo m ap di w la tou wi, li pral adisyone sou li tou, esklav k ap travay andedan pral kont esklav k ap travay deyò, menm sa k andedan an ap toujou gon ti bagay di plis li mete sou chak ti grenn bagay, yo mete yon ti bagay sou li, pou li di, pou li te ka vin kreye yon ilizyon nan tèt esklav yo, yo toujou panse yon bagay, yo gen yon bagay sou lòt la, vrèman, ofon, yo pa gen anyen vrèman vre, paske se li menm k ap fè jwèt lan, se li menm ki mete l konsa, se li menm ki mete baz la konsa, li fonde sistèm nan menm konsa, yon fason pou l kapab jwe nan tèt yo, men l di, y ap vin tèlman rantre nan sa, Apre yon tan, se yon sèl moun y ap fè konfyans, paske yo pa ka fè pèsonn bò kote yo konfyans, paske yo toujou gen yon bagay nan tèt yo k ap fè yo panse yon bagay. Donk, se mèt esklav lan y ap vin fè konfyans sèlman. Men sa gen yon gwo enpòtans, paske poukisa sa gen yon gwo enpòtans? Si se mèt esklav lan yo fè konfyans, ki koulè mèt esklav la? Nan sikolojikman, yo vin fè mèt esklav lan sèlman konfyans, men sikolojikman, an reyèl, sa sa vle di, yo vin fè blan konfyans, yo pa fè moun parèy yo konfyans, moun ki gen koulè menm jan avèk yo, yo pa fè sa konfyans, yo vin fè blan konfyans. E se menm bagay avèk relijyon, se poutèt sa, lè n ap pale de relijyon tout tan, lè w ap di konsa, wi, men ki de lakyèl yon Bondye blan oubyen yon Bondye nwa? Non, li enpòtan, paske lè Bondye a blan nan zye w, sikolojikman, ou vin adore moun ki sanble avèk Bondye a tou. Ebyen, Willie Lynch, se menm bagay sa l te fè nan koloni an. Li pale de sa konsa, m pale w de jalouzi an, bagay konsa. Epi li di konsa, pou Donte, li di sa k pi enpòtan nan sistèm li an, sèke nan metòd li an, li di se de moun ki pi enpòtan, se fanm nwa. Li di fanm nwa, se li menm, se tankou se li menm ki gen, ki tout manman e kokennchenn ekonomi esklavaj la. Li di se fanm nwa avèk ti gason nwa, ti gason nwa k ap gade tout bagay. Li di fanm nwa li menm, se menm jan avèk manman cheval la. Ou pral fè menm bagay ou fè avèk yon manman cheval. Paske avèk yon manman cheval, sa w fè, ou pral pran pi gwo, w ap pran manman cheval la, w ap pran pi gwo cheval ki mal la, ou pral mete l avèk femèl sa la, epi ou pral fè l fè pitit. Li di, men, avan w fè sa, fò w donte, fò w donte manman cheval la, femèl la. Li di pou donte l, li di fò w donte l byen, epi jiskaske ou kapab, lè w monte li, ou donte l nan sans pou lè w monte l, pou kounye a la, pou l ka soumèt avèk ou menm. Se konsa w fè avèk cheval. Li di, ebyen, w ap itilize menm metòd sa a, w ap donte fanm nwa la. Sa vle di w ap itilize tout kalite taktik ke w kapab itilize jiskaske w rive sou taktik tou ke ou pral tate l, ou pral manyen l, ou pral vrèman bagay li. Epi l di, w ap fè sa jiskaske ou donte l, epi l vin egzakteman kote w vle pou l ye a kòm fanm. Epi l di, kounye a la, lè w fin fè sa, li di paske fanm nan, fanm nan li menm, li gen yon, nan eta natirèl li, li gen tandans pou li, pou l atann de pwoteksyon de nèg nwa. Se konsa fanm nwa ye. Li konnen se nèg nwa ki pwotektè li. Donk, se nèg nwa l ap atann ki pou pwoteje l. Epi l di, nan eta natirèl li tou, pitit li enpòtan pou li, fò l pwoteje pitit li. Li di donk, depi w donte fanm nwa a, jan w fè avèk cheval la, li pral pèdi de bagay sa yo ke l gen lakay li natirèlman. Li pral pèdi yo. Premye bagay li di, lè l fè sa, kounye a la, lè ke li vin pèdi sa lakay li, li pral pèdi kapasite pou l pwoteje pitit li. Epi l di, gason nwa, sa w ap fè avèk gason nwa li menm, pou kapab byen pran gason nwa, li di, pou pran gason nwa, w ap pran fanm nwa avèk pitit gason nwa. W ap mete yo chita pou yo gade bagay sa. Li di, w ap pran gason nwa ki pi rebèl nan koloni a, pi rebèl, pi ki parèt pli fò la, swa e kòmsi gen rezistans lakay li. Li di w ap pran gason nwa sa a, w ap pran de cheval, epi w ap mete cheval yo nan sans opoze, w ap mete yo kanpe, sa vle di yonn nan nò, yonn nan sid. Epi l di w ap pran de pye nèg sa a, w ap mare yo nan chak grenn esklav la. Epi l di w ap mete dife sou li, pa anba. Epi apre sa, w ap bay cheval yo kou, pou cheval yo pati avèk li, jiskaske cheval yo demanbre l, dechire l, paske yo prale de sans opoze. Epi pandan se tan, fanm nwa ap gade, pitit gason nwa ap gade. Li di, w ap fè sa, men ou p ap tiye l. W ap fè l pou l rive yon kote kote l prèske mouri, men w p ap tiye l. Li di, lè w fè sa, de bagay pral rive. Li di, fanm nwa a kounye a ki ap gade bagay sa a, li pral, li di l ap frozen, l ap annik rete, l ap tèlman sezi, l ap choke, bagay sa pral fè de bagay lakay li. Li pral fè l pa ka depan de gason nwa ankò kòm yon pwotektè. Li pral fè l tou li menm, li pral oblije vin endepandan avèk tèt li pou l ka sèlman depan de tèt li sikolojikman, pa fizikman, sikolojikman. Li di sa li enpòtan. Li enpòtan paske l pral fè de bagay. Li pral ranvèse wòl fanm avèk gason ki genyen, ki te genyen nòmalman nan sosyete afrikèn nan, nan sosyete pa nou. Li di kounye a l pral mete wòl yo devan dèyè. Li di kounye a fanm nan pral pran devan, gason an pral dèyè. Li di fanm ki devan an, s on fanm ki sikolojikman li endepandan paske l oblije, paske l te choke avèk sa ke l te wè a. Li di kounye a, epi li gen yon gason ki pral dèyè l. Li di s on gason ki kounye a, ki gen yon karaktè pla, s on gason ki pa gen, ki pa yon gason ke l te ye avan an, li pa gen karaktè dòm ankò. Li s on gason ki gen karaktè pla, karaktè li, li weak nan sikolojikman. Li di, epi se gason sa a pral pa dèyè kounye a la a, epi fanm nan pral devan. Li di, lè ke w ranvèse wòl yo konsa, kounye a mèt esklav yo k ap dòmi lèswa. Yo k ap dòmi lèswa, yo pa bezwen bay tèt yo pwoblèm ankò, paske la a, yo konnen pa gen anyen k ka fèt ankò. Paske wòl yo vin ranvèse, e yo gen de moun ki pa itil tèt yo anyen. Ou gen fanm nwa a ki depan de tèt li sèlman sikolojikman, men li pa, fizikman li pa ka fè anyen. Ou gen gason nwa ki dèyè l, ki pa itil tèt li anyen ankò kounye a la a, paske yo fin avèk li, karaktè li pla, li demanbre li konplètman, sikolojikman. Epi l di, lè fanm, lè ou vin ranvèse wòl yo konsa, timoun yo kounye a la a, pitit fanm nwa sa a, li pral otomatik, li pral leve pitit li yo yon fason pou sa pa, pou sa k rive gason nwa a ke l sot wè a, pou sa pa janm rive pitit li yo. Sa vle di ti gason nwa a, li pa pral leve l pou l gen karaktè fò, pou l kanpe djanm. Li di li pral leve l pou l vin menm jan avèk papa a, pou l gen yon karaktè pla, paske pou l ka siviv fò karaktè l pla. Donk l ap pral elve pitit lan, li pral fè sa pou kont li, li pral elve pitit lan pou l gen yon karaktè pla. Avèk sa pou l ka siviv, paske l konnen si l gen yon karaktè dòm, si l gen yon karaktè ki fò, li p ap bon pou li. Li di tifi yo menm, li pral leve pitit fi l yo pou l menm jan avèk li. Pou li sikolojikman, pou yo endepandan, pou yo pa janm non plis panse avèk yon gason nwa kòm yon pwotektè, paske li deja wè ke yon gason nwa p ap ka pwoteje li. Li di kounye a, lè w fin met sa sur plas, lè ou pral chache de, w ap pran de nèg, w ap marye yo avèk de fanm nwa, epi l di w ap gade yo, epi yo pral fè pitit. Li di lè yo fè pitit kounye a la, yo pral leve timoun yo, jan m sot di w la. Li di w dayè gason nwa a, lè w pran l, w ap fè l fè pitit avèk fi yo, depi l fin fè pitit yo, w ap retire l nan ekwasyon an, sa vle di ou retire l, li pa nan zòn nan, li p ap jwe wòl papa, bagay konsa, non, se jis se spèm nan yo te bezwen. W ap itilize l konsa, epi l ap wè se sa ke li ye tou nan zye pa l, se sa l ap vin reprezante nan koloni an. On moun ki jis bay spèm li, se sa sèlman. Donk se pa pa aza jodi an ou wè yon gason nwa l ka lage yon pitit la epi l kouri l ale, tout moun ap mande sa k pase. Se yon bagay ki soti lwen, ok? Donk li di kounye a la w ap pran gason, w ap pran pitit lan nan men yo epi ou lage 2 fanm nwa yo avèk 2 pitit yo, jwenn ou ye kounye a anpil nan nou, lage yo avèk pitit yo, li di ou pral gade, w ap wè fanm nwa, w ap wè kijan l pral elve timoun sa yo. Li di si yonn fè yon pitit fi, si yonn fè yon pitit gason, epi li esplike tout bagay sa yo, li di w ap wè fanm nwa a, l ap leve pitit gason an, jan m sot di w lan, l ap leve l pou li pou l gen karaktè pla sikolojikman, pou l toujou depann de manman an. Li pa kapab vin yon òm fò pou kont li. Men, fizikman, l ap parèt trè fò. Men sikolojikman, li pla. Epi l di, lòt fanm ki gen tifi a, li menm tou, li pral leve l pou li endepandan, kòm yon fanm, pou l endepandan, pou l pa depan de yon gason. Li di, kounye a, ou pral pran 2 timoun sa yo, epi w ap kontinye sik lan. W ap kontinye sik lan konsa, epi l di apre yon tan, l ap vin tèlman otomatik, ou p ap bezwen menm la ankò pou fè bagay sa ankò. L ap kontinye ap fèt pou kont li, konsa, pou jenerasyon, pou dè jenerasyon e jenerasyon. Epi l di la, ou p ap gen pwoblèm ankò. Li di paske moun sa yo, ou pran nanm yo, epi ou kite yo ansanm avèk kò yo. Ok? Li di, se jan de moun sa yo ki ka fè yon bon esklav, ki ka fè ekonomi an byen mache. Avèk sa, mesye dam, nou p ap gen pwoblèm avèk bagay esklav ap fè rebèl, ap bay pwoblèm, ap sove, e p ap gen pwoblèm sa yo ankò, paske moun sa yo, li di, li esplike, yo vin tankou m ta di w, se tankou m ta di w se yon sirk ki nan yon òbit, you know, m pa konn ki jan w di sa an kreyòl. Lè w gen yon sirk, sirk lan se yon mo kreyòl li ye. Lè yon bagay ap òbit, l ap vire, l ap vire, l ap vire, l ap vire. Li di yon sirk ki nan òbit, li vin otomatik. Li tankou yon aks, li vin gen yon aks ki nan yon òbit k ap vire. Li di sa, l ap vire, l ap vire, l ap vire. Li pa sipoze gen pwoblèm. Li di, men, atansyon, sèvo yon moun enpòtan. Li di, se nan nati yon èt imen, nan sèvo li, ke sa ka vin rive yon lè ke li vin reyalize gen yon pwoblèm. Gen yon pwoblèm la, poukisa n ap fonksyone konsa? Nan sèvo yon èt imen, li ka vin ap panse, men gen yon pwoblèm. Li di, lè sa ta ka rive, nòmalman se lè sa a pou moun nan te gen dwa pran yon desizyon pou l di, non, men sa m ap fè a pa bon, oubyen sa n ap fè a pa bon, e fò nou chanje sa. Li di, men pa okipe w de sa, paske avèk ilizyon ke k ap toujou genyen, tout ilizyon nou sot pale yo, ilizyon de koulè, wotè, gwosè, cheve, e diferans yo, tout sistèm sa a ke l te mete sur plas la, li di, ilizyon sa yo ap toujou la e n ap toujou mete plis sou ilizyon yo. Pa egzanp, youn nan ilizyon yo, se lè yon blan fè w panse, lè yon blan konn ap pale avè w, li di konsa, oh, ou se yon nwa, men ou pa menm jan ak tout nwa. Sa se yon ilizyon ke l ye, se yon bagay l ap di w, l ap ipnotize w pou l fè w panse de yon reyalite ki pa yon reyalite. Lè moun nan di w ou pa menm jan avèk tout nwa, kisa sa vle di? Paske èske w janm rankontre yon blan ou menm ou di l, ou pa menm jan ak tout blan nan sans kòm, paske lè blan an di w sa, ou menm ou gentan konn sa l vle di w. Ou pa poze l kesyon non, ou konn sa l vle di w. Men èske ou menm ou ka al di yon blan, ou pa menm jan ak tout blan? Sa pa t ap gen sans, li t ap mande w, l ap di m pa konprann, m pa menm jan ak tout blan. Li ta pral di w, ou ka di m pa menm jan ak tout moun, men kijan m pa menm jan ak tout blan, m pa konnen kijan blan ye. Men nou menm lè yo di nou, ou pa menm jan ak tout nwa, nou gentan konnen sa sa vle di. Paske w konn poukisa? Nou konn sa blan vle lakay nou. Nou konnen kisa li menm li vle lakay nou kòm nwa. Lè l di sa, nou gentan konnen sa sa vle di. Bon, ou se yon moun ki pi dosil, oubyen ou se yon moun, pafwa l konn menm di konsa, ou pa pale menm jan avèk, ou pa pale menm jan avèk Ayisyen, sa vle di ou pale pi byen, ou pale, ou pa gen aksan, oubyen ou pa gen, ou gentan konprann, ou pa poze kesyon. Enben, se menm bagay sa yo Willie Lynch li t ap kòmanse fè nan koloni an, se jan de diferans sa yo, jan de ilizyon sa yo ke l te konnen l te vin mete la, avèk ilizyon sa yo, li di, menm lè yo ta, sèvo yo ta vin di, montre yo ke gon pwoblèm, gon bagay, paske nou tankou nou nan toubiyon, nou toujou gen pwoblèm, nou pa konn kijan pou n rezoud pwoblèm nou, nou tèlman nan yon toubiyon de pwoblèm, tankou se yon fil arenye, tèlman tout bagay tèt anba, tout bagay tèt anba vrèman vre, paske ou kòmanse avèk wòl yo diferan, li ranvèse wòl fanm avèk gason, timoun, granmoun, se tout yon sosyete ou mete tèt anba la. Donk se tou nòmal, apre 300 zan, paske sa gen 300 zan la, 300, bon, 300 zan, 1712, 2012, se fè 300 zan, 2012 plis, mete yon lòt konbyen, 2012 plis 10, 2022 plis 9, 2012 plis, sa gen 309 ane depi bagay sa ap fèt. E donk, ou deja konnen se sa k fè w wè nou nan tout pwoblèm nou ye la kounye a. M pa konn ki pye pou ta leve met devan, pou ta kòmanse solisyone pwoblèm, paske tèlman pwoblèm yo anpil. Sa k fè yo anpil, se paske se tout ilizyon sa yo ke l kreye, ki la, plis tout wòl yo ranvèse nèt. Pa pèsonn, fanm nan devan, nèg lan dèyè, nèg lan pa konn ki moun li ye. Ou konprann? Timoun nan tou, jan yo vin elve l, ti fi an yo vin elve l yon fason, yo vin elve ti gason pou l yon fason. Donk tout moun vin devan dèyè. Ebyen se sa ke l te di, metòd li an se yon metòd ki efikas e l bay garanti o minimòm 300 zan ke p ap gen pwoblèm. Epi l di y ap kontinye, chak jenerasyon k ap vini ap kontinye fè menm bagay la jiska menm 1000 an menm. Epi li di, se sa ki pi bon, se sa k pi bon pou lesklavaj, se sa k pral bay pi bon randman. Li di, se lè sa a n ap gen yon ekonomi k ap djanm, paske pwodui an, byen mèb yo, ki se nou menm, n ap pirman esklav. Nou p ap panse a anyen, n ap alèz ladan l, n ap alèz pou nou fè sa n ap fè a, nou p ap poze kesyon. Ki kesyon pou poze, ou pa konn ki moun ou ye. Donk, se sa k fè jodi a, lè n ap pale de alyenasyon mantal, lè n ap pale de bagay sa yo, ou wè kijan bagay la li rive pi pwofon. Se sa k fè w wè li fasil pou menm lè nou santi pwoblèm nan, nou santi gon pwoblèm, nou wè gon pwoblèm. Men, al kòmsi m ta di w fokis pou w jwenn egzakteman, men kiyès ki bay plis pwoblèm nan tout bagay sa ke nou gen? Ou pa fouti jwenn li. Ou pa fouti jwenn li paske se yon bagay ki gen yon miltitid de pwoblèm. Li se yon bagay ki li tèlman konplekse. E se sa Willie Lynch te di. Li te di sistèm ni an se yon sistèm li tèlman konplekse, li tèlman efikas ke l ap travay. Bon, kite m mete linèt mwen pou mwen kisa nou di, paske la, m pa wè ditou. M pa wè konbyen moun ki la, non plis. Kite m gade mwen. Ok. Se sa ki fè Ayisyen rayi yonn lòt. Non, se pa Ayisyen sèlman. Se pa, pwoblèm nan, se pa pwoblèm Ayisyen li ye sèlman. Se nwa, se tout moun, se tout ras nwa ki te pase nan esklavaj. Willie Lynch te fè sa, kòm mwen di w, li di li te fè l nan Karayib lan. Sa se yonn. Li vin mennen n nan Amerika. Li te mennen n nan plantasyon Virginia yo. Men, blan yo se menm sistèm nan yo itilize ni nan Afrik, tout kote. E sistèm sa a, yo kontinye ap itilize l kounye a, jis kounye a toujou, paske l travay, yon bagay ki efikas ki travay. Menm si w t bon egzanp lan, yon blan rankontre w, li di konsa, o, ou pa menm jan ak tout nwa, bagay konsa. Se menm sistèm nan l ap rejenere ankò, paske l ap ba w menm pawòl yo, ou abitye avèk pawòl yo. Se pawòl, se sa yo vin fè w konprann ki reyalite w. Se pa sa k reyalite, men se sa yo vin met nan tèt ou ki reyalite. Epi ou vin dakò. Depi ou vin dakò, kounye a ou rantre ladan l. Donk lè yon moun ap ba w yon ti dlo, l ap ba w yon ti bagay pou l nouri menm sistèm sa a. Se konsa Willie Lynch te di. Li di konsa, se pou sistèm nan mache, li di pa okipe w de jenerasyon prezan ke w ap travay ansanm avèk li. Li di pa egzanp, menm si w wè l parèt ke l p ap travay, li di pa okipe w de jenerasyon kounye a ke n ap prepare a avèk sistèm sa. Li di pi fò randman an, se nan jenerasyon k ap vini yo, jenerasyon nan fiti yo. Se yo menm ki pral bay pi bon randman. Li di se moun sa yo pou panse de yo, paske li di konsa, depi w fè sa l di a, epi li te di se pou mete tout fanmi w avèk tout moun k ap travay pou ou. Li di menm moun k ap travay pou ou, menm moun ki anpe ladan yo se esklav yo te ye, yo pa t moun lib non, men se moun ki t ap travay petèt andedan, you know, se pa t, paske se pa t tout moun ki te lib lib nèt, men gen moun ki pa t esklav, men yo pa t lib non plis. Li di menm moun sa yo, mete moun sa yo a sèvis ou pou yo travay pou ou, pou yo fè bagay sa a. Sa vle di, menm yon moun k ap di yon moun, ah, yon esklav parèt, li fè yon bagay, epi li di konsa, jan m ap di w jodi a, epi li di esklav la konsa, ah, ou konnen m renmen wi, m renmen lè w fè kafe a pou mwen, oubyen m renmen lè se ou menm ki fè te a pou mwen, m renmen jan w fè l la, m pa renmen jan entèl fè te a. Lè se ou menm ki fè l, ou byen fè l, ou byen sèvi mwen, mwen renmen sa, m apresye sa, e m renmen sa. Imajine w se yon esklav epi yon mèt esklav di yon bagay konsa. Kijan w santi w? Ou santi w byen, ou santi w gen plis sekirite. Epi kounye a li fè w an menm tan san ke w pa konnen, li fè w rayi lòt la. Paske pou w gen sekirite a, fò w rayi lòt la. Ou pa ka gen tou lè de ansanm. Fò w dakò sa l di w la, fò w dakò ke sa ou sot fè a, sa l di w fè pi byen an, fò w dakò avèk sa. Pou ta poze tèt ou kesyon, pou ta di konsa, kisa l di la? Tout moun konnen tout, pa gen moun ki moun janm ba l kafe yon lòt jan. Se sa l ap vin pase nan tèt mwen la, l ap vin pran m nan betiz la. Se sa w ta sipoze di. Men ou tèlman nan yon sitiyasyon kote w ap eseye siviv, epi l ap jwe nan sèvo w san ke w pa konnen, epi ou menm ou bezwen siviv, ou dakò avèk sa l di a. Men a la minit ke w dakò avèk sa l di a, ou vin kont lòt la tou, paske fò w kenbe sa l di w la kòm yon pwoteksyon. Ebyen, ou vin rayi lòt la. Ebyen, se konsa nou vin ap viv nan sitiyasyon, nou vin ap viv nan anviwònman. Se sa, se konsa nou vin ap relate, nou menm moun nwa, nou vin ap relate konsa, san ke nou pa konnen ke se, yo mete nou, se tankou m ta di yo mete nou nan yon kaj, y ap fè nou goumen len avèk lòt, tankou bagay kòk gagè m di w, nou pa konn sa. Epi n ap relate konsa, men non sèlman n ap relate konsa, n ap elve pitit nou konsa tou, n ap fè pitit nou, paske se nòmal, n ap elve pitit nou pou nou di pitit nou, sa ke w konn tande moun nan Ayiti ap di konsa, wi, timoun nan leve timoun nan epi l di konsa, wè, men, ale, al nan fanmi sa, ou konprann, pa al marye avèk moun, non, non, pa al marye moun sa avèk moun sa, non, non, pito marye avèk moun sa yo, moun sa yo, ti koulè yo pi bon, ou konn fè ti pitit ou, l ap gon ti koulè, gon ti jan pi, plizoumwen, n ap pase mwens mizè, si w fè timoun nan avèk yon moun ki gon ti koulè plizoumwen, paske bagay la di pou nou, nou pa kapab, se la bagay sa yo soti, paske moun yo, yo te oblije fè tout bagay sa yo, se konsa yo mete yo, yo fè yo panse. Se yo menm ki met sa nan tèt moun yo wi. Epi moun yo kounye a yo vin fè l. Lè moun yo vin fè l kounye a la, li vin tounen yo menm. Lè l vin tounen yo menm kounye a, se sa Willie Lynch te di. Depi l vin tounen yo menm, w a menm bezwen okipe w ankò. Tout rès bagay lan pral degaye. Bagay lan pral degringole. Moun sa yo gen pou l rive yon kote. Y ap tèlman gen pwoblèm, yo p ap konn kiyès nan pwoblèm yo pou yo di men pwoblèm nan. Yo p ap ka jwenn li. Paske bagay la vin bouyi nèt tankou yon bouyon. E sa k fè nou gen, e kòm mwen di w, nou gen tandans pou nou di konsa, wi, pito, wi, pran, ah, pran, nèg sa pi sanble avèk ou, bwa nen l pi pwenti, w ap fè bèl timoun, timoun cheve siwo, wi, yo ka pase, yo ka pase, ou konprann? Y ap gen mwens pwoblèm, ou konprann? Antre nan fanmi sa pito, pa antre nan fanmi sa, gen twòp vagabon nan fanmi sa, moun yo twò nwa nan fanmi sa, nen yo twò, zèl nen yo twò ouvri nan fanmi sa, pa antre nan moun sa yo. Se la bagay sa yo soti. Se nan bagay Willie Lynch lan ke yo soti. E Willie Lynch li menm, li te fè l purman, purman pou lajan. Se pa ke, li pa t ba w regle yon mèd pou li, cheve w te grenn, cheve w te siwo. Se pa t sa k te enpòtan pou li. Sa k te enpòtan pou li, te gon, li di, m pral itilize diferans yo. M pa byen konn sa diferans yo vle di. M pral itilize l kounye a la pou m kapab fè yo goumen, pou m kapab fè len kont lòt, pou m ka fè len ap fè jalouzi kont lòt, len mefye lòt, yonn pa fè lòt konfyans. Se yon sèl moun yo fè konfyans nan koloni an. Se nou menm blan. Paske nou menm, lè n ap pale avèk yo, konprann? Epi yo pran nou nan mera, paske moun yo se yo menm k ap jwe nou, epi yo fè nou panse se yo menm pou nou fè konfyans. Epi nou menm n al kwè sa vrèman vre, paske nou pa t konnen se yon jwèt y ap jwe nan tèt nou. Ebyen jwèt sa l ap jwe jis kounye a l ap jwe. Men kiyès k ap jwe l? Blan pa bezwen jwe l avèk nou ankò non. Kounye a se mwen menm avèk ou k ap jwe jwèt la, paske jwèt la nan tèt nou. Jwèt la nan nou menm. Jwèt la vin tounen nou menm, li nan san nou. Pou w retire bagay sa lakay ou, fò w rantre nan ou menm, fò w wè vrèman vre, lè w al li lèt Willie Lynch lan, fò w wè vrèman vre, Willie Lynch p ap bay manti. Fò w gade tèt ou pou di, men se sa m ye, se pwodui Willie Lynch ke m ye vrèman vre, wi. Willie Lynch pa bay manti non. Fò w pa goumen avèk tèt ou non. Fò w pa vin goumen avèk mwen non plis tou. Paske gen moun, m ap di sa, yo di konsa, oh, se yon pakèt bagay negatif. M ap di, e se pa mwen menm ki di sa. Se Willie Lynch ki ekri afè li. Jis kounye a, al gade pou wè. Pou wè si se pa sa nou ye vrèman vre. E se sa k fè nou pa ka viv ansanm. Se sa k fè nou gen tout pwoblèm ke w wè nou genyen an. Kounye a w pral pran timoun sa yo ki fin sòti an, sa vle di ti metis yo, li di w ap pran yo yo menm. Paske yo te konn fè sa nan koloni a. Li di w ap pran yo yo menm, ou pral mele yo avèk de twa lòt ankò. Li di apre yon tan, ap tèlman pral gen divèsite nan bagay sa. Li di yo p ap konn kiyès yo ye, yo p ap konn ki moun yo ye ankò. E se egzakteman sa k vin pase. Paske se sa k vin bay pwoblèm nan, paske li vin fè, men ilizyon an. Li vin kreye yon ilizyon ke nou se yon pakèt moun diferan. Pandansetan se pa vre. Se menm moun nan nou ye, nou tout se menm moun nan. Men l vin mete yon ilizyon nan tèt ou paske l te gentan itilize diferans lan pou l fè w konnen chak bay diferans yo se yon bagay diferan l ye, len rayi lòt, len ap fè jalouzi pou sa, e l fè toulède moun yo fè sa nan toulède sans. Donk, li vin lage tout, jan l di an, de kout san blan nan bagay lan, epi l di aprè sa, kontinye avèk timoun sa yo, kontinye ap melanje yo, ap melanje yo. Li di, fè tout kalite diferan koulè, kontinye, kontinye. Li di apre yon tan, Yo p ap konn kiyès yo ye. Yo p ap konn ki moun yo ye. Y ap tèlman gen ilizyon devan yo ke yo kapab chwazi ki pou ba yo pwoblèm, lè pou yo pran yon desizyon, yo p ap kapab pran desizyon an. Se sa Willie Lynch di. Epi li di moun yo tou ke, kòm mwen te di w, li te di tou, twa bagay li itilize laperèz, mank de konfyans, mefyans, avèk jalouzi kòm metòd de kontwòl. M te di w sa. Epi li di konsa, ekonomi an mache, m te di w sa. M te di w li itilize diferan koulè tou. E li te byen kalkile metòd li an, epi tout moun nan Virginia te vin, tout lòt mèt esklav yo ki te vin gen pwoblèm, te vin itilize bagay sa a. Epi yo te vin gen mwens pwoblèm nan koloni yo apre sa, paske tout moun vin suiv sa ke Willie Lynch di. Epi kòm mwen di w, li di konsa, fanm nwa, depi w byen, depi w fin pran, depi w fin retire konfyans ke l te gen nan nèg nwa lakay li, li di li pral elve timoun yo, li di ou p ap menm bezwen mande l pou timoun yo lè sa a. Kòm mwen te di w, li te di tou, twa bagay li itilize laperèz, mank de konfyans, mefyans, avèk jalouzi kòm metòd de kontwòl. M te di w sa. E li te byen kalkile metòd li an, epi tout moun nan Virginia te vin, tout lòt mèt esklav yo ki te vin gen pwoblèm, te vin itilize bagay sa a. Epi yo te vin gen mwens pwoblèm nan koloni yo apre sa, paske tout moun vin suiv sa ke Willie Lynch di. Epi kòm mwen di w, li di konsa, fanm nwa, depi w byen, depi w fin pran, depi w fin retire konfyans ke l te gen nan nèg nwa lakay li, li di li pral elve timoun yo, li di ou p ap menm bezwen mande l pou timoun yo lè sa a. Li di fanm nwa la pral leve pitit li, depi l gen 16 an, li di se li menm ki pral livre l ba ou. Li di se menm jan avèk yon cheval, men sa l te di. Li di se menm jan avèk yon cheval, lè w fin donte cheval la, l ap pale de fanm nwa la. Li di lè w fin donte cheval la, byen donte, pou yon cheval byen donte, sa vle di, ou ka parèt avèk cheval la, ou mete manje nan men w, epi w parèt devan cheval la, epi ou fè l manje nan men w. Se la ou konnen ke cheval la byen donte. Li retire tout sovajri l lakay li, li pa pral nan galope, bay pwoblèm ankò. Li di w parèt avèk manje a, epi w ap wè cheval la manje l nan men w. Li di w vle pou fanm nwa a, pou donte l, pou l vin menm jan avèk cheval la, pou l vin ap manje nan men w. Li di lè l ap manje nan men w kounye a la, pitit pa l, lè l fè pitit pa l la, l ap pral elve pitit li an, pou pitit lan vin menm jan avèk li, pou pitit lan annik parèt epi w ap kapab fè pitit la manje nan men w konsa, tèlman l ap vin dosil, l ap vin soumèt li menm jan avèk cheval la. Epi l di lè sa a se fanm nwa e li menm k ap pot pitit li ba ou, ou p ap menm bezwen al mande l, l ap gentan pote l ba ou. Se sa m ap di w la. La li vin otomatik, epi apre esklavaj fin fini, bon, nou kontinye menm jan an. Kòm yon sosyete, se konsa nou kontinye ap bagay. Epi l te di konsa, tout sa n ap pale la yo, non sèlman yo bon pou ekonomi an, men li bon tou pou jan ke l pral bati nan koloni an, jan ke yo pral bati sosyete, yo pral divizyon de travay, tankou kisa, ki jan de travay ki pral genyen pou chak diferan kalite esklav sa yo ke vin fè yo parèt diferan, yo pa diferan non, men vin fè yo pa, ilizyon de diferans lan, li pral ba yo diferan travay tou, li di sa bon, paske sa, se kon, se tout sistèm sa yo ke li vin mete sur plas, ki vin kreye tout ilizyon sa yo ki vin nan tèt nou, ou konprann? Se tankou m ta di w, an Ayiti, jan ke nou bati sosyete nou an, nou panse, pa egzanp, moun ki ap travay latè a, se yon moun ki ba, lòt sa, nou gon hierarchy, nou gon yon yerachi, donk nou renmen yerachi a, nou menm, se la sa sòti, paske yerachi se yon bagay ki toujou, li trè sikolojik pou nou, li pa jis yon bagay ki la, li nouri nou, li nouri yon bagay lakay nou, paske se yon bagay ki deja yo mete lakay nou, donk li vin nouri yon bagay lakay nou ki deja la. E kòm nou pa konnen l la, lè l ap nouri l, nou santi nou byen. Se sa k fè lè nou, yon Ayisyen parèt bò kote yon lòt Ayisyen, li mezire tèt li avèk li. Si moun nan pi ba, l ap chache yon jan kanmenm pou l fè tèt li santi ke li pi wo ke moun sa a, e ke lè sa a tou, se lè sa a l santi l byen, epi se de la tou ke l pral fonksyone avèk moun sa a, si l pa fè sa, li pa konn sou ki plan pou l fonksyone avèk moun. Li pa ka jis rete konsa. Li pa konnen ke l ka rete tou natirèl, li fonksyone avèk yon moun. Pa egzanp, ou rankontre yon moun, ou di, oh, kòman w ye, ou pale avèk, kòman w rele, epi ou pa mande moun nan, kisa w fè kòm travay, ki kote w rete. Paske tout bagay sa yo, se bagay ki pral fè w konnen a ki moun w ap pale la, ki jan de moun moun nan ye. Se pou sa nou fè tout bagay sa yo, wi. Nou fè tout bagay sa yo pou nou kapab byen gade moun nan, pou nou ka konnen ki moun moun nan ye, ki kote pou nou mete li. De la, kounye a, pou nou konnen ki jan pou nou fonksyone avèk moun nan. Tandiske se pa yon bagay ki enpòtan ditou. Ou rankontre yon moun, ou fonksyone avèk moun nan, jiskaske lè pou konnen ki jan de moun moun nan ye, ki kote l travay, ki sa l ye, èske l doktè, èske l enjenyè, èske l enfimyè, ki kote l ap travay, nan ki kote l rete, konbyen kòb li genyen, ki gwosè kay li. E bagay sa yo pa enpòtan pou fonksyone avèk yon èt imen. Men kòm nou menm, Willy Lynch te gentan met sa lakay nou, tout kalite diferans sa yo, tout kalite ilizyon sa yo, nou vin, se ilizyon sa yo ki vin sèvi kòm yon platfòm pou nou, pou nou konn kijan pou nou fonksyone, len ansanm avèk lòt. E se sa Willy Lynch te di k ap bon. Paske depi l konsa, sa vle di nou pa nan eta natirèl nou, nou pa ka fonksyone pou byennèt pa nou, nou pa ka fonksyone pou len rantre nan yon vrè relasyon avèk lòt kote w te ka menm bati yon bagay. Pou Desalin, pou zansèt nou yo te vin gen, e te retire, kase chenn nan. Yo te oblije fè sa, wi, sa m ap di la. Yo te oblije fè yon entewonp sistèm metòd Willy Lynch lan. Si yo pa t entewonp sistèm sa, yo pa t ap ka fè 1804. Paske yo t ap toujou jwenn yon rezon pou chak moun rete avèk endividyalite e diferans ke l genyen an ki ba l yon pye sou lòt lan. Li t ap toujou, se paske tout moun te vin dakò, yo te vin gade, yo di, non, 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 bagay sa a, non, non, bagay sa a twòp. O, o, bagay esklavaj sa a, li twòp, nou p ap ka kontinye avèk bagay sa a. Non, non, pa gen anyen la, pa gen anyen la m wè ke mwen menm m ap jwi la kòm yon endividi, ke m pral di, m pito kenbe l pou m rete nan malpwòpte sa a. Non, menm moun, e sa vle di menm moun ki te gen plis ke yon lòt, wi. Sa vle di moun tankou jeneral, gwo jeneral tankou Jean-Jacques Dessalines, Toussaint Louverture, moun sa yo, yo pa t nan chan kann nan, non. Yo te gen dwa di, a, non, mwen kote m ye la, m bon, m pa gen pwoblèm, non. Poukisa l ap mal bat kò m konsa la, bouk. Wi, moun sa yo se moun ki sakrifye tèt, paske di, non, non, bagay sa pa bon, non, bagay sa pa bon ditou. Sa vle di, yo te gentan wè nan metòd Willy Lynch lan, yo te gentan kase l, yo te gentan wè ladan l, yo te kapab wè ilizyon an. Se sa k fè yo te ka vin fè 1804. Men, apre yo fin fè 1804, nan retounen nan relijyon, nan tout bagay sa, se tout sistèm sa yo, se menm sistèm, se menm ideyoloji. Relijyon vin avèk menm ideyoloji de diferans lan, de endividyalite a, li vin mete l nan sosyete ankò, nan menm mesaj biblik, you know, e le salut est personnel, e malheur à l'homme qui se confie en l'homme. Tout bagay sa yo vin ranfòse menm sistèm sa yo, menm mesaj Willy Lynch lan. Malheur à l'homme qui se confie à l'homme. Willy Lynch menm te gentan kòmanse avèk bagay sa depi nan koloni an. Se menm bagay yo. Donk sistèm sa yo vin ranfòse menm bagay sa yo, epi nou vin retounen nan menm bagay la san ke nou pa konnen. Se menm jan avèk lè w ap, ou konn lè y ap pale w de krab, yo di w met krab nan dlo cho l kouri, men met krab nan dlo frèt, mete l sou dife, met dife a piti, ti kal pa ti kal li bouyi, li pa fè yon pa. Se menm bagay sistèm sa yo ye. Sistèm ideyoloji, relijyon, tout bagay sa yo. Se bagay yo k ap antre nan ou menm, li tèlman tankou se yon dwòg, li ipnotize w, li tèlman dous, ou pa menm konnen lè w ap rantre ladan l. Se konsa bagay sa yo ye. Ou konprann? Donk, se sa l ye, ranvèse wòl gason an nou pale, cross breeding, nou pale de cross breeding nan, break down the female completely, nou pale de sa. Egzakteman. Bon, kisa metòd Willy Lynch lan vin vrèman, apa de sa nou sot pale la a, jan ke l vin fè dega nan sosyete nou an, ki lòt pi gwo dega l fè ankò? Men lòt, yonn nan lòt gwo dega ke mwen menm mwen vin konstate pandan m t ap li bagay sa a yè, ke m di. Pi gwo dega ke bagay Willy Lynch lan fè a, se ke li vin, se sa k fè nou vin gen anpil trèt nan nou menm, nan sosyete nou. Se sa k fè nou pa ka fè yon pa an avan, paske a chak fwa nou pral fè yon pa an avan, toujou gen yon trèt ki fè yon bagay. Lè w byen gade, tout chèf deta, tout moun ki te nan bagay revolisyon, ki te vle ede nou, ann kòmanse avèk Anperè Jean-Jacques Dessalines, ki fèk fin ba nou endepandans nou. Epi aprè 2 zan, nou asasinen l. E te gen moun, koulè mwen menm ansanm avèk ou ki te fè pati konplo pou asasinen Desalin nan. Ebyen se moun sa yo ke Willy Lynch te konnen ki t ap toujou genyen nan sosyete a. Paske se yo menm ke l te bati. Konprann, pa bliye. Konprann, pou nou pa janm fè lòt konfyans, pou nou mefyan, pou nou trèt antre nou menm. Ebyen, gen anpil chèf, gen anpil moun ki mouri. Moun ki te ka, nou te gen dwa pa t nan bagay nou ye la jodi a, si se pa t gen yon sistèm ki te toujou ap tiye jan de moun tankou Jean Jacques Dessalines, tankou Kapwa Lamò, tankou, m gon lis la, tankou Patrice Lumumba, tankou Steve Biko, tankou Thomas Sankara, tankou Huey Newton, Malcolm X, Marcus Garvey, tout moun sa yo, se moun ki yo asasine, men yo toujou pase pa yon moun menm koulè avèk yo, pou yo asasine yo. E se moun yo, si ke yo pa t mouri, se moun yo jodi a, e sò nou pa t ap menm jodi a. Si Dessalines pa t mouri, sò nou pa t ap menm jodi a. Si Patrice Lumumba pa t mouri, an Afrik, Kongo pa t ap nan eta l ye jodi a. Paske Patrice Lumumba te gentan pral fè sa w wè Dessalines ta pral fè a. Se menm moun, se menm sistèm Willy Lynch te mete sur plas la, plis relijyon, se menm sistèm sa yo ki toujou kenbe nou kote w wè nou ye la kounye a la. Paske yo se sistèm k ap rejenere tèt yo pou kont yo, san ke moun pa menm reyalize ke yo la. Se menm jan avèk cyanide. Cyanide se yon pwazon, li pa gen koulè, li pa gen sant. Si l la, I mean, e pa cyanide non, I mean, carbon monoxide. Carbon monoxide, m pa konn kijan di l an kreyòl. Carbon monoxide. Carbon monoxide se yon pwazon ou pa santi l. Li pa gen sant, li pa gen odè, li pa gen sant, ou chita la, epi l ap tiye w, epi ou pa menm santi l menm. Se konsa sistèm, se konsa e sistèm Willy Lynch lan, se konsa li konplekse, se konsa l travay. Li travay san bwi, san pa gen ankenn bwi l ap vin fè. Se pa gen yon gwo zam y ap vin tire la, k ap vin fè yon pakèt bwi, pa gen anyen konsa. Se yon sistèm ki la, Chalmay Peral, wi, Chalmay Peral, egzakteman. Se yon sistèm ki la, epi l ap travay an soudin, an soudin. Li travay sou ou la, san ke w pa santi l, san ke w pa wè l, san ke w pa tande l. Men, l ap fè anpil destriksyon. Se li menm ki fè pi gwo destriksyon. Menm pi plis ke menm mizè, famin, bandi. Li fè pli gwo destriksyon de tout bagay sa yo. Paske li menm li otomatik, ou pa ka wè li, epi chak jenerasyon k ap vini, yo fèt avèk li. Paske nou toujou kenbe menm metòd yo. Paske nou kwè ladan l, nou kwè nan sistèm Willy Lynch lan kounye a la, paske li te ede nou siviv nan yon sans, se sa, bon, se ilizyon an sa, e pa sa li ye vrèman vre, e pa reyalite, men Willy Lynch te mete nan tèt nou ke se metòd de siviv ke li ye, si w vle siviv vrèman. Yo touye Jovenel, bon, egzakteman, m te bliye Jovenel. Donk se a chak fwa ke pral gon moun vrèman vre ki ta vle fè yon bagay pou defèt sistèm nan. Pa menm defèt gwo sistèm nan non, jis pou ta kòmanse fè yon ti bagay nan sistèm nan wi, yo p ap menm kite sa rive menm. E sa k fè yo konnen yo kapab fè sa, tankou tiye Desalin, aprè sa nou pa t fè, nou pa t aji, tiye Jovenel, gad kijan yo sot tiye Jovenel, nou pa aji. Se paske yo konnen nou pa ka aji, sa k fè yo konnen nou pa ka aji. E te menm jan nan koloni an, chak koukou klere, tout koukou klere pou je w. Sa fè m mal pou ou, men fò m, se tèt pa m. M pa, paske m vin soti nan ideyoloji kolektif la ansanm avèk ou. M gen dwa la ansanm avèk ou, men m pa nan ideyoloji kolektif la avèk ou ankò. Chak koukou klere pou je w. Jan w wè yo di w la, le salut est personnel. Malheur à l'homme qui se confie en l'homme. Okontrè, tan pou m ta menm rantre ladan l, m pito chache yon bagay pou m di tèt mwen, m ap di tèt mwen, a, enben bon, Jovenel li menm li te byen a moun sa yo, oubyen bon, Jovenel m pa konn sa l te fè moun. Bon, e te moun li yo l te ye tou, bon, yo fè sa yo vle avèk li, bon, sa pa di m anyen. Se sa w tande pifò Ayisyen di. Yo pa menm reyalize ke, non, men se prezidan nou, se prezidan nou. Ou mèt tande tout bagay, yo ta vini, yo ta tiye Trump konsa isi. Ou pa t ap janm wè pou Ameriken ta di, wi, bon, se nòmal yo tiye l konsa, paske m pa t renmen l. Ou p ap tande Ameriken di sa. L ap di w non. Se te prezidan nou, sa pa dwe fèt, se yon chèf deta, moun pa dwe vin la yo tiye l. Dayè, y ta pral gentan di w, yo t ap di w se nasyon an ke yo atake. Menm jan w te wè lè 9/11 te parèt. Yo di w non, se nasyon an yo atake. Se pa, e pa sèl yon grenn moun, se yon nasyon. Ebyen, se sa l te ye tou. Lè yo te tiye Jovenel, se nasyon an, wi, yo te atake. Men ou pa wè l konsa paske ou pa genyen yon ideyoloji kolektif lakay ou deja, sosyete w lan pa baze sou yon kolektivite deja. Donk chak bagay ki rive, chak moun pran afè pa yo jan yo vle, chak moun entèprete l jan yo vle. Moun nan gen dwa bay tèt li yon rezon tou pou l di, bon, mwen menm bay bagay ki anmède mwen, pwoblèm se Matisan ki gen bandi, mwen menm m pa ret Matisan. Li pa konnen ke yon jou, bagay ki Matisan an gen pou l rive devan pòt lakay li, anba galeri l, kèlkeswa kote li a. Li pa ka wè l konsa non. Li poko. Lè l rive sou li kounye a la, l ap pral wè sa. Men pou kounye a, li di non, sa se pwoblèm Matisan, mwen m pa gen pwoblèm, m pa ret Matisan mwen menm. Bagay Jovenel avèk moun li, li pa reyalize yon prezidan anndan lakay li, nan peyi l. Si yo ta vin fè yon prezidan sa, pa gen moun ki vrèman, tout moun an danje. Men li plito di w, non, sa pa regade m. Si se te mwen ki te nan plas Jovenel, m pa t ap mouri konsa non. Sa k fè sa? Bon, Rodney, depi w te nan plas Jovenel, ou t ap mouri konsa paske sistèm ke Jovenel te antre ladann nan, se pa Jovenel ke, jan m sot esplike w la la, se pa Jovenel sèlman yo atake, se tout yon sistèm. Se paske Jovenel petèt t ap eseye chanje sistèm nan. Donk, kèlkeswa moun ki te nan plas Jovenel la, depi w ta pral eseye chanje sistèm nan, ou t ap sibi menm bagay la. Yo te touye Kennedy wi paske lavi li te vle chanje sistèm ekonomi Etazini an. Egzakteman. Bon, se sa m di w. Donk, moun sa yo, se sa m ap di w. Willy Lynch, sa l te fè a, se pa yon bagay pèsonèl non, li te byen di w wi nan lèt la. Al li lèt la. Li di w non. Li di w yon nèg nwa avèk yon cheval, se de e menm bagay yo ye. Tou lè de pa bon pou ekonomi esklavaj la. Donk, se yon moun ki, li pa nan anyen pèsonèl avèk ou la. Se yon moun k ap panse de yon sistèm ke l ap bati pou byennèt pa li, pou afè pa li, pou ekonomi pa li, sa pa gen anyen a vwa avèk ni koulè, ni cheve, ni sesi, ni sela ba, sa pa ryen a vwa. On sèl bagay, kòm se ou menm ki vin tonbe nan bagay la la, se ou menm ki soti an Afrik ki vin ap fè bagay ki rele biznis komès esklavaj la ap fèt lan la, se ou menm yo pote ba li, li menm li chache yon metòd ki pral avèk ou pou l deklanche yon bagay, pou l fè lajan l. Se sa l ye wi. Ou konprann? Se sa l ye. Li pa pran anyen pèsonèl, men se konsa moun, se konsa blan toujou pran tout sistèm. Li pa bezwen konnen menm si se yon blan parèy li. Si kòmsi sistèm nan pa pral mache, sa p ap bon pou li, li pral defèt li. Li pa nan bagay pèsonèl avèk ou. Sijere n al gade, n al li lèt Willy Lynch lan, si nou poko li l. Al li l, paske gen plis bagay toujou. La se yon rezime ke m fè la a pou mwen pale de de twa pwen ki kle nan sa ke li te fè a, ke li di ke l ap travay minimòm 300 zan, jiska 1000 an. Imajine w kounye a si nou pa al fè anyen, nou gen 1000 an la pou n kontinye toujou. Bon, plis ke 1000, paske chak grenn timoun nou fè. Chak grenn moun, li kapab fè 1000 an, wi, pou chak grenn moun, wi. Donk, aprè yon tan, bon, bagay sa, m pa menm benyen di w ki nimewo li ye. Ou konprann sa m di w la? Panse avèk ke lè w gade vrèman vre, lè l di konsa ke mefyans pi enpòtan ke konfyans, w ap gade, w ap wè se nou menm vrèman vre. Se sa pou w al gade, wi. E lè w al sou nèt lan, blan an menm gentan kòmanse di wi, s on mit bagay Willy Lynch lan ye, ke se pa t vre, li pa t ekri lèt lan vrèman vre. Yo menm vle kòmanse vle retire lèt la sou Google pou moun pa bay li, paske w konnen tankou tout bagay, paske la a sa vin parèt, kòmsi m ta di w moun yo te vrèman, s on bagay ke yo te, yo gen evidans, ou konnen blan pa renmen pa gen evidans, li pa vle peye nou reparations, li pa vle peye nou lajan. Si gen evidans ke gade kijan l te konplote pou nou nan eta nou ye la konsa, se yon bagay ki pa parèt byen pou li. Donk yo gentan mete yon lòt bagay deyò. Se yon mit li ye. E lèt la pa lontan deyò non. Lèt la se yon lèt se an 1993 wi lèt la sòti. Se yon libreri, yon librarian ki te jwenn lèt lan wi, ki vin mete l piblik epi moun vin tonbe sou li wi. Sa kou tout bagay. Bagay la te toujou la, moun pa t konnen. Bagay la ap fèt. Blan te konnen l, men nou menm nou pa t konnen l. Epi bagay la vin tonbe. Kounye a yo di w wi se yon mit li ye, se yon fason pou vin mete yon lòt bagay nan tèt ou pou fè w konnen o son, bon, admeton l te yon mit, lè w byen gade jan yo te fè l la, gen anpil bagay, zak malonèt yo te fè nan koloni, sitou nan Sendomeng, paske Sendomeng, se li menm ki te gen, yo te plis brital avèk esklav yo nan tout koloni, nan tout koloni nèt nan esklavaj, se te Sendomeng ki te plis brital. Lè w al gade yon seri de zak yo te fè, yon seri de bagay yo te konn fè avèk esklav yo, jan yo te konn matirize yo, yon seri de bagay yo te konn fè, w ap wè se bagay Willy Lynch lan yo t ap fè. Bagay kòmsi m ta di w reyini tout esklav ansanm, boule yonn pou tout ap gade. Ou konprann sa m di w lan? Lage esklav e antere yo tou vivan, bagay konsa, epi pou esklav ap, lòt esklav la ap wè tout bagay sa yo. Ou wè, se se bagay Willie Lynch lan li ye. Men yo kòmanse di w se yon mit ke l te ye. Yon fason pou pa menm rantre ladan l, pou al wè vrèman vre gad sa yo fè w. Paske blan pa janm vle vrèman vre pou al panse tou sa l te fè w la, pou al menm al medite sou li menm. Paske l plis vle pou panse, ah, bay yo, bay sa yo bagay nan le pase, bay sa yo bagay ki fini, pa al nan bagay sa yo. Pandan se tan, se pa vre. Non sèlman nou nan menm bagay yo la toujou, sa se yonn. Men dezyèmman, gen yon pakèt lòt bagay sikolojikman ki kontinye, yon pakèt sistèm ki kontinye. Donk, si nou pa al rantre nan bagay sa yo, n ap toujou kontinye nan menm kote nou ye a, epi n ap kite pitit nou, Michou Fort, bonswa. N ap kite pitit nou nan menm bagay sa a pou letan, pou letènite. Bon, mwen fini wi, se sa m te vin di nou. Silvouplè, al li lèt la. Si chak grenn moun la te ka al li lèt sa, lèt Willie Lynch lan sou Google, w ap jwenn li. Li li. Li gen, m kwè li 4 paj, kote pou wè jan l eksplike tout bagay. Epi okòmansman lèt la, bon, li pale de Bondye ladan l tou. Li te di se o non de Dye ke, se Bondye ki pote bagay sa ba li menm. E paske li, se sa k fè tout moun te vin chita pou vin tande. Tankou tout lòt bagay, se te toujou avèk Bondye li te kòmanse tou, paske se te vre, Bondye te ladan l. M pa bezwen tande moun k ap vin di m wi, se pa t Bondye, se te lèzòm, se te sesi, se te.